M al bay levanjil la. Se m fè yon ti kouche stil nan chanm nan, epi m ap relax mind mwen. Bwa. Epi di nèg yo fè mizik ki orijinal tande, sispann vòlè mizik fransè vin bay ayisyen tande. On est sur les meilleurs. Nèg yo ap vòlè mizik blan vin bay, vin chante l ba ou a an kreyòl Ayiti la. Epi fè teyat la. Fò nèg yo jere sa, jere sa, di yo jere sa, di yo jere sa. Epi Kou di Nò ba yo pral. Ya. Li retounen m konnen wi. L al konfime. L al konfime m konnen. Mèt Seyan epi tout moun ki renmen m mwen m ba nou bay Mèt Seyan li ye li pa lòt moun al vote Mèt Seyan enben m avè l m ye nèt pou lavi Mèt Seyan. Enhen kote nou fè la nou fon on est sur les nerfs nou la. Rapè fransè sa rele Joke, nèg ki fè mizik la. So, al gade l, m konseye nou al gade misye epi n ap konprann bagay yo. Ou vle ba fon tande yon ti bagay? DJ KBZ la, li di l ka ba nou fon sèl bagay. Nan kay la, nan kay la. Men nèg yo pa orijinal menm. Nèg yo pa orijinal menm. Mesye yo pran fas atis epi y ap kopye mizik. Y ap vòlè, kopye, vòlè mizik la vin remanye, vin tradui l bay Ayisyen kòm yo panse tout Ayisyen pa pale fransè. Pa konprann fransè tou. Bon, depi w pale, pale se konprann avan. Ou konprann? Si w pa konprann sa yon moun ap pale, langaj yon moun, lang moun nan pale, ou pa ka reponn li, ou pa ka fè anyen. E pa m la Infinity, m la NG, m la Dean, Neymar danje m wè w. So, e lè a wi men. Ap fè lè a. Ap fè lè a. Ap fè lè a la. Fè ban echofman la. Sen Toma. N ap vini. Èske m vle tande yon ti bout nan mizik la? Pouse pòt la pou yo tande. Ok, ba yon ti bagay. Pran san nou pou n tande. On demande le respect à personne. MTP connaît la méthode, on peut la coucher pour un petit somme. Te coucher pour une grosse somme. Ma technique arrive du doublé, armé, prêt à partir en reggae, aveuglé par les chiffres en 2D gravés sur les billets en revers. C'est plus que tu pourras, tu le sais, tu l'admets, des ennemis on n'aura jamais assez. Je vais pas me faire chier tout seul au sommet, donc je prends mon temps pour les effacer. Elles aiment le pognon, elles aiment la vitesse, j'explique un texto quand j'ai envie de sexe. Viens me voir si t'as la migraine, je vais faire semblant de planter la petite graine, on est sur les nerfs. Yeah. On est sur les nerfs. Baisse un peu le micro, s'il te plaît. On est sur les nerfs. Un. Un. Mwen renmen ba tout KBZ. So, nou konn ki mizik sa k ap jwe la? Nou konn ki mizik ki t ap jwe la? Ki mizik nan rap kreyòl nou konnen konsa? Wouy, rapè yo bezwen kanpe anfas granmoun epi yo pa fè, yo pa menm ka gen, yo pa gen menm sa pou reflechi pou ekri yon mizik menn. Yo pa gen kran enspirasyon, kran ki pou ta fè yo gen bon enspirasyon yo boule, but yo oblije vòlè. Mèsi NG, bèl ti bouch vre wi. Ta fè yon ti souse wi. Wouy. Din, m wè w Din so. Ah, Molina, ou sou men w, yon gwo bout at, yon gwo bout bouk, ou tande mizik Molina. Nèg yo pa orijinal ditou menn. So, m te fè yon parèt la pou m fè nou wè. M te fè yon parèt pou m fè nou wè m, so nou wè m epi m panse lè m ap jwe a, lè m ap boule lòt bò, m ap mete m yon ti live tou piti pou yon ti tan pou m ka fè nou wè jan m ap boule bagay la. Non dat m bay madanm mwen, sa gen 10 mwa patizan. Sa gen 10 mwa. E pa madanm mwen, bon si m ba yon moun li pa ka madanm mwen toujou men sa gen 10 mwa. Nou pa ansanm depi an septanm 2015. So, m nan liy mwen, li nan liy li, so you know what it is. So, n ap fè afè nou. Chak moun ap fè afè yo. Ah, n ap fè afè nou. Chak moun ap fè afè yo. So, mwen, kounye a m ap pi byen viv, viv an pè. Viv an pè pase Bondye ouvè je m bonè, li pa kite ta bare m. You know what it is. So, epi.